Bonjou, bonjou, kòman nou ye? Kòman nou ye, guys? Bondye beni nou. M espere ke nou anfòm. Nou trè byen. Se zanmi pa w la, Daphne Fayot, ki antre lakay ou avèk yon nouvo videyo. Videyo jodi a, se yon videyo, bon, mwen poko kapab bay opinyon pa m de videyo a. Ok, guys, mwen poko ka bay opinyon pa m. Paske, si sa ta rive fèt, Ayisyen yo t ap vrèman kontan. Nou t ap vrèman kontan pou sa ki ta pral fèt la. Nou pral gade videyo a ansanm avèk mwen. Ok, nou pral gade videyo a ansanm avèk mwen. Li pa anpil. Se kote prezidan isit lan Repiblik Dominikèn, Luis Abinader, mande pou tout Dominiken yo kapab vwayaje nan peyi Ewop yo. Nan tout, nan 25 peyi yo mande pou yo vwayaje. Ok, n ap wè 25 peyi yo nan lis la. Ok, nou pral wè yo. N ap wè non peyi yo. Prezidan an mande pou yo kite Dominiken yo vwayaje ladan. Y entonces, kisa yo menm yo mande nan menm peyi Ewop, Ameriken yo mande pou Dominiken yo vwayaje a? Li reponn yo, li di yo konsa, si pou l kite Dominiken yo vwayaje san viza pou yo antre vizite, y ap sèlman bezwen achte yon biyè pou 10 dola, yon biyè de vizit, kòman li ye a. Epi tou, pou yo kite Ayisyen yo antre san viza tou nan tè a. Èske w konprann sa m vle di w lan? Sa vle di videyo a vrèman fè m kontan. Nou pral swiv epi n ap tande kòman sa pral pase. Èske Luis Abinader ap dakò pou yo kite Dominiken yo vwayaje nan 25 lòt peyi a, epi tou pou yo bay Ayisyen antre nan peyi a san viza? Bon, nou pa ka di anyen de sa, sa se yo menm, e mesye a tou li di l pa ka bay okenn opinyon de prezidan an, se li menm ki konnen kisa l pral di avèk kisa l pa pral di. Ok guys, ann ale swiv ansanm avèk mwen, nou pral gade videyo a, epi n ap back nan yon lòt videyo. Ann ale ansanm. Atención a los nacionalistas. La República Dominicana, a través del Ministerio de Relaciones Exteriores, ha solicitado a la Unión Europea la eliminación del visado para ciudadanos dominicanos que quieran viajar a los países de la Unión Europea. Que entren solo con visa de turista, o sea que cuando entren compran el ticket o a través de una agencia de viaje de aquí y que no les requieran visa. La Unión Europea, antes de tomar la decisión, ha decidido solamente es posible si la República Dominicana elimina el visado a los ciudadanos haitianos. Si ustedes quieren ir a los 25 países de Europa sin requisito de visa, quítenle la visa a los haitianos y que los haitianos entren a República Dominicana igualito que como ustedes quieren entrar aquí. Compran un ticket de turista de 10 dólares y andan circulando como ustedes quieren circular en Europa. No sé cuál es la posición del gobierno dominicano, ni voy a dar ninguna opinión. Es solo una información. Sin visa para Europa, sin visa para los haitianos.